Bonjou, nou vin prezante w dènye videyo pou mwa a. E la, mwa a vrèman ap fini, men travay la poko ap fini. N ap mande w abòne, se yon fason pou kapab rete tout rès ane a konekte nou e tout lòt ane k ap vini yo, se yon fason pou kapab toujou update de lòt videyo ke n ap gen pou nou pote pou ou yo. Jodi a nou vin pale w de kòman w kapab anile yon aksyon ke w te fè pa erè e kòman tou si toutfwa ou santi aksyon sa ta dwe fèt, kòman w kapab repete aksyon sa se yon fason pou kapab tounen jan l te ye a. Anpil fwa n ap travay nan yon dokiman, nou antre yon done ke pa yon erè, nou twouve aprè dokiman sa, done sa pa ta dwe nan dokiman an, nou vle efase l. E tou, nou kapab jis fè chanjman sa yo byen fasil. E nan Word 2010, li kapab kenbe jiska 100 chanjman. E lè ou kapab repete yon aksyon kantite fwa ou vle l. Jodi a nou pral fokis plis sou ba doti daksè rapid la. Si n gade nan ba doti daksè rapid la, nou jwenn bouton anrejistre a, nou jwenn anile, nou jwenn repete ki pa aktive. Bouton sa yo, yo aktive, se chak fwa ou kapab ou anile, ou fè yon aksyon bezwen anile aksyon sa. Ann gade kòman aksyon sa fèt. Mwen efase premye paragraf la. M efase l. Yon fwa m efase premye paragraf la, nou wè anile a repete. Aktive. E lè m klike sou anile, paragraf la tounen. Men se pa yon sèl li ka fè, li ka kenbe jiska 100. M ap ale, kounye a m ap jis efase premye paragraf la. M efase dezyèm paragraf la. M efase senkyèm paragraf la. E la, m ka jis klike ankò menm jan, anile, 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 m tounen menm jan m te ye a. E ke kounye a, yon fwa m fin fè sa, nou wè ti flèch adwat la aktive ki se retabli. Yon fwa m klike sou retabli, li tounen fè anile a pou mwen ankò. Menm sa m te efase a, yo tounen ale ankò. E m ka tounen fè menm jan ankò, jwe ale, m ka fè tout rès ane a fè sa menm sa m ap fè la, anile e retabli, anile e retabli yon aksyon. Rakousi pou kapab anile se kontwòl Z, pa egzanp, m fin efase sa. M bezwen anile l, m jis fè kontwòl Z. Li gen sa ki rele istorik. Si m efase sa, m efase sa ankò, m efase sa, li anrejistre nan istorik la. Istorik la, kòman nou fè wè l? Se lè n klike nan ti flèch ki adwat bouton anile a. La, m pa gen posiblite pou m kapab wè egzakteman kisa m te anile a, men m ka jis tante. Sa ka anrejistre jiska 100 aksyon. M jis klike, men yon fwa m fin fè sa, m jwenn tout sa yo ke m te efase a, yo retounen ankò. Ok, kounye a nou pral fè yon ti pale sou bouton repete a ke nou pa t wè talè a, men nou pral wè l. E yon fwa ke ou anrejistre, ou pa ka anile ankò. Ok. M pral eseye travay ansanm avèk bouton repete a. Pou m fè sa, m ap mete yon tèks an gra. M ap mete yon pati nan tèks la an gra. M klike gra. Yon fwa m klike sou gra, ou wè sa chanje an aksyon an repete kounye a. Repete vle di, menm kote, menm gra sa m fin mete la a, m ka mete l nan nenpòt lòt pati nan tèks la ankò. Jis m rive, m jis seleksyone lòt pati nan tèks la m bezwen an, e m klike sou repete. E m ka fè sa kantite fwa m vle. Li p ap janm kanpe. E ke m bezwen anile gra sa tou, m jis fè kontwòl Z, kontwòl Z, kontwòl Z, kontwòl Z. Sa se anile, men kòman w fè, ki rakousi w fè pou kapab repete. M mete sa an gra ankò, m seleksyone kote m bezwen, m fè kontwòl Y. M seleksyone ankò, kontwòl Y. M seleksyone, kontwòl Y. Rakousi pou kapab anile, se kontwòl Z. Rakousi pou kapab repete, kontwòl Y. Sa itilize anpil, se lè w gen yon dokiman, pa egzanp, tout tit yo gen menm karaktè, ou jis seleksyone, ou mete yo nan yon karaktè pou w al repete menm fòmataj sa. La, m jis mete tèks la an gra, men m te ka chwazi yon stil ekriti, m mete yo an tay, m mete l an gra, m chanje yon koulè, tout sa yo. Si m t al fè sa nan chak paragraf yo, sa t ap pran m bon tan. Men lefè ke m ka repete aksyon an, sa rann mwen ekonomize tan. Men pandan l pèmèt mwen ekonomize tan an tou, fòk nou aprann ke gen aksyon ki pa repete. Pa egzanp, enpresyon yon dokiman, sa pa repete. Anrejistreman yon dokiman tou, sa pa repete. Bouton anile a reset chak fwa ou anrejistre yon dokiman. Pa egzanp, nou wè la li aktif, m klike sou anrejistre, otomatikman m klike sou anrejistre, li pa aktive ankò. Nenpòt lè w ap travay nan Word tou, ou ka toujou anile yon aksyon toutan ke ou poko anrejistre dokiman an, toutan ke ou poko fèmen Word tou. Depi yon fwa ke ou fèmen Microsoft Word, pa bezwen panse Ctrl Z ap ka sove w ankò. Li toujou pi bon ke ou asire w de travay w ap gen pou fè, ou anrejistre souvan, si toutfwa machin nan ta fèmen pou yon rezon pou yon lòt, ou pa pèdi travay ou. A eseye efase paragraf, anile efasman an, repete l, aksyon an se yon fason pou ou menm pou w ka alèz e lè si w ap fè nenpòt travay tou, ou pa bezwen al nan fè menm yon repetisyon avèk yon mizanfòm yon dokiman pa egzanp. Men sa ki enpòtan, ou te jis fè yon grenn epi w kopye menm sa w te fè a epi w al aplike l yon lòt kote nan yon lòt pati nan tèks la. Mèsi, n ap di w ret konekte avèk nou. Se te sa n te pote pou ou e jodi a se te dènye videyo pou mwa a, men se pa dènye videyo pou seri a. Donk w ap bezwen pou w kapab jwenn rès yo.